Yo gen plis pase 500 000 Ayisyen ki antre nan dènye 4 an, 5 an sa yo la ki sot vin la. So, yo chak bezwen skill. Egzakteman, se sa nou pale. Andedan la, n ap ede yo. Egzakteman, se sa nou di tou, paske lè n ap gade nan 4, 5 an ki sot antre, pase yo la, gen plis ke 500 000 jèn ayisyen ki antre la. Yo tout vin travay? Yo tout vin travay. Èske yo gen skill? Yo vini san skill paske peyi an t ap chèche yon resous pou rebalanse ekonomi an. M panse gen anpil gwo konpayi ki benefisye akoz de mendèv jèn ayisyen sa yo. Men m panse si nou te gen yon kominote ki te deja plase pou ranbrase jèn sa yo, nou t ap kòmanse jwenn de fòmasyon ki fèt pou ranfòse skills yo, pou te ka pèmèt yo kòmanse pwòp biznis pa yo, oubyen pou nou kòmanse benefisye de resous sa yo tou nou menm, business owner nan kominote an. Paske nou gen jèn la ki vini tou fòme, nou gen jèn ki deja gen training, yo soti nan inivèsite, men ki vin la, ki oblije ap travay nan yon seri de lòt konpayi etranje, se paske pa t gen yon kominote ki te deja prè pou ki kreye de sèvis nan kominote an pou ba yo travay. So, jounen jodi an, avèk A1Q, gen anpil bagay nou panse nou ofri kominote an ki pral benefisye kominote sa pou 20 a 25 an k ap vin la. Plis pase 17 an esperyans nan biznis isit Ozetazini, san konte ti sa m te konn fè Ayiti, ti vann ti sirèt, ti bagay sa yo, san konte sa yo, e m leve nan yon fanmi k ap fè biznis tou. Sa vle di ke se yon bagay ki andedan mwen menm pèsonèlman, m konnen de menm pou nou menm. So, depi m leve m jwenn manman m se yon komèsan, grann mwen se komèsan, matant, marenn mwen se komèsan. Guys, kisa l ye? Tout eksperyans sa yo, m te ka di tout sa yo, knowledge ke nou konnen an, se pa yon bagay m te ka di ke ki just vini voup voup nan tèt nou. Nou peye anpil kòb pou nou aprann yon seri de skill. So, kisa l ye kounye a, n ap mennen yo nan kominote pa nou an, pou nou make sure ke ou menm ou ka aprann. Jèn, ou menm ki gen, menm si w panse ou pa gen skill, rele nou, ann fè yon konvèsasyon. Depi w ka pale avè moun ou pa bèbè, ou gen yon skill. Pa rete kofre tèt ou nan djòb kote w ye a. Espesyalman, si w se yon single menm, m di w single menm, yon single mom, si w yon single dad, single parent, pou m mete l an jeneral. Nou gen yon pwogram espesyalman pou ou. Rele nou, koz nou la, kisa l vin ye? Koz rèv nou se wè kominote nou an chanje, grandi. Sonje lè m fenk vin isit, m pa sonje kòman pè sa te rele, te konn kouche sou I-95 pou make sure ke pou ede Ayisyen jwenn papye, ap fè yon seri de manifestasyon. Si n ap gade kounye a la, Mwen kwè se Pè Gérard Jean Juste. Egzakteman. So, tout moun, jan l vin ye la, tout moun se naje pou tèt ou, jan m vin wè l ye kounye a la. Tout moun ap moute entènèt la di w fè sa, fè sa, y ap fè kè w sote pou depòtasyon Donald Trump ap pale de li. So, m pa tande ankenn gwo lidè, espesyalman m ap kòmanse a legliz yo, koz nèg a di w ke, m p ap di m te pastè non, but m pa t lwen. So, kisa l vin ye? Ou pa jwenn okenn òganizasyon ki di w ke, ok, men kisa n ka fè pou nou mete tèt ansanm pou nou move. So, ou menm se make sure ke ou ede tèt ou. Pandan w anndan legliz la, make sure w ap ede tèt ou. Pandan w anndan travay la, make sure sa w ap aprann nan, menm si se nan McDonald's ke w ap travay, learn skill la. Koz se yon training li ye, lè w ap pale avèk kliyan, gon jan pou w pale avè l. So, ou menm, lè w vin gen biznis pa w la kounye a, lè w ap pale ak kliyan, w ap konn kòman pou w pale avè l.